plak YouTube mwen an, li sinifi jou m te konn ap mande prete kòb, paske m sonje peyi te lòk. Lè m ap choute El a tou gache. Mwayen moto an te tèlman anpil, m pral lekòl, m ap fè yon seri de bagay, m pa t kapab non sèlman pou m ap al lekòl, fè sesi, fè sela, epi lè fini pou m ap jwenn kòb moto an ankò, pou m soti byen lwen de kote m lekòl lan, pou m gentan glise ale nan Boudon, pou m gentan ale Boudon pou m al choute, li pa t vrèman fasil. Bonjou, bonswa tout moun. M ap di nou byenvini nan ribrik ke m konnen nou renmen anpil la, ki se yn kesyon. Ebyen, jodi a se 14èm sòti a. Ebyen, nan 14èm sòti ribrik sa, n ap resevwa yon aktris ke m konnen nou renmen anpil, ki se Carmen. E san pli tarde, kesyon nou pou Carmen jodi a, li pati konsa. Carmen, nou konstate ke ou arive franchi la barre de 100 000 abonnés sou YouTube et la plaque est déjà entre tes mains. Donk, di nou, ak ki santiman ou te resevwa plak YouTube sa, le fait que ou arive atenn la barre de 100 000 abonnés sou YouTube? Bonjour Dany, e pou m reponn ansanm avèk kesyon ke ou poze m nan. Resevwa plak YouTube mwen, li sinifye yon pakèt bagay pou mwen. Li sinifi tout ane travay mwen yo, tout ane m pase ap soufri yo, nonb de tan m te fè nan sinema, kote ke tout sa m t ap fè, m t ap fè l inikman pou mwen, paske m pa t gen ankenn moun ki te chwazi sipòte m. Tout moun t ap di ke m ap pèdi tan, tout moun t ap di ke mwen p ap rive. Lè m di yon moun men pakou mwen vle fè nan vi mwen, y ap di m ke, a, anbisyon w depase w, onètman. M pa t atann li si vit, fò m di w sa. M pa t atann li si vit. Men avèk de fans ki fidèl, de fans ki reyèl, yo ede mwen pataje, yo ede mwen reyalize sa ke m t anvi reyalize, ki pa sèlman resevwa yon plak YouTube, paske pou mwen menm, plak YouTube lan se debi karyè mwen, ok? De 2015 a 2022, se debi karyè mwen. E m poko ka di ke m satisfè, men sèlman mwen santi ke mwen sou wout mwen te vle ye an. Mwen santi si m kontinye, m ap atenn sa m gen bezwen an. M ap rive touche etwal ke m gen bezwen touche an. Ou konprann sa m di an? Se pa tout moun ki gen opòtinite sa. Gen moun ki gen pase 200 K, gen moun ki gen pase 300 K, gen moun ki gen 250 K, men ki poko janm ka jwenn plak YouTube yo. Pou mwen, se yon gras, se yon favè. Ou konprann sa m di an? E m se yon moun tou ki vrèman pèseveran. Sa vle di, m tèlman se yon moun ki tenas, lè m vle yon bagay, mwen mete tout mwen menm ladan l, mwen pa tande, pe enpòt sa yon moun di m, mwen pa tande. Plak YouTube mwen an, li sinifi jou m te konn ap mande prete kòb, paske m sonje peyi te lòk. Lè m ap choute El a tou gache. Mwayen moto an te tèlman anpil, m pral lekòl, m ap fè yon seri de bagay, m pa t kapab non sèlman pou m ap al lekòl, fè sesi, fè sela, epi lè fini pou m ap jwenn kòb moto an ankò, pou m soti byen lwen de kote m lekòl lan, pou m gentan glise ale nan Boudon, pou m gentan ale Boudon pou m al choute, li pa t vrèman fasil. Defwa, m konn eseye di yon moun, menm lè se pwòch mwen, m konn eseye di yo konsa ke m bezwen dis, m bezwen dat, yo di m ke, oh, depi se pou sinema, m pa kwè w ap jwenn li, koz se tan pèdi, w ap gaspiye tan. Men pou jodi a, anpil moun fyè, e moun sa yo, y ap felisite, y ap di felisitasyon, y ap di m kwè nan ou, m te toujou kwè nan ou. Menm lè m konnen se de boba, se bagay ki pa vrè, paske moun sa yo, yo pa t la o debi, yo pa t ankouraje rèv lan, yo pa t ankadre li, men anbisyon ke m te gen an, li pèmèt mwen rive la. Genyen plak YouTube mwen sinifi yon pakèt bagay pou mwen. Genyen plak YouTube mwen vle di ke m sou bon wout lan. Genyen plak YouTube mwen siyifi pou mwen ke si m kontinye, m ap rive kote m bezwen an. E pa gen anyen k ap enpeche mwen, m poko ap mouri, sa se si. Koz gon pakèt bagay nan vi mwen m poko touche, gen lalin mwen m poko rale. Lè m pale de lalin mwen m poko rale, m vle pale de siksè m bezwen fè an, m poko fè li. Se sa m vle di, ok. M poko touche lalin mwen, m poko rale l mete l kote m vle an. M konnen ke m gon pil wout devan m, m p ap kanpe pe enpòt jan sa ta ye. E pou m byen di tou, m pa gade moun tankou pou m di moun sa li anfas mwen, mwen anfas tèl moun. M jis konsantre mwen sou wout pa m nan, sou chemen ke m gen pou m trase a. Kreyon m nan nan men m, mwen kole l avèk plizyè lòt kreyon, pe enpòt premye kreyon an ta fini, m ap still kapab kontinye trase chemen pa m nan. So, an gwo, mwen fyè, mwen kontan, e m ap di chak grenn fanatik ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mèsi, ki toujou pran tan, pran san yo pou yo pataje, like feyton yo. M santi nwit mwen yo, yo pa pase an gaspiyaj. M santi gen moun k ap aprann nan chak pwojè ke m sòti. E m vrèman fyè de sa. E mèsi a ou menm tou ki te fè m pa de entèvyou sa. Mèsi bokou. E vwala, se te Carmen, yon aktris ke m konnen ke nou renmen anpil. Alò, Carmen, ankò yon fwa, felisitasyon. Donk, ou menm ki t ap tande ribrik la, pa neglije like videyo a, pataje l. Epi, si ou potko abòne, abòne ak chanèl la. N ale, randevou a la pwochèn pou yon lòt aktè, yon lòt aktris, yon lòt pèsonalite piblik ke m konnen n ap renmen anpil. Se te Dany, ribrik la se Une question e chanèl la se Jaka News TV. N ale! Fwa se chak wikenn w ap plenyen paske w pa ka jwenn yon bon espas pou rilaks ou ak fanmi w, zanmi w, an tout sekirite. Wè jodi a, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Wi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Se samdi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Paske Yumi's Bed and Breakfast gen solisyon nan de pla men l, ak yon bèl restoran ki deja pare l pou l reponn ak gou bouch fanmi an. E si w vle pase pi bèl moman nan vi w, w ap jwenn chanm ki konfòtab e klimatize ak tout akseswa. Gen sal de konferans e resepsyon, sinema an plen è, piscine sur le toit, hookah, jeu de cartes, e sa k pi bèl ke w t ap tann mwen di an, se apwopo de live DJ yo chak vandredi, samdi, pou vin enjoy ak fanmi w, vin danse. Pase depi jodi a nan Enpas Majò nimewo 17, Vivi Michel, Petyonvil, oubyen rele pou fè rezèvasyon pa w la nan 2 nimewo sa yo, 35 26 26 66 ou 38 62 70 42. Ou ka ekri nou pa email sou yumi'sbedandbreakfast@gmail.com. Yumi's, c'est là où tes rêves se concrétisent.